deja salye chak moun k ap gade ti videyo sa a. E non pa nou se Armstrong Norisca. E nou di mèsi paske ou prete atansyon nan ti dyalòg ke nou pral fè. Jodi a nou pral pale ou kijan ou dwe itilize kach nen ke w ap itilize a. Pa egzanp, m ap pale mwen itilize kach nen. Ok, m ap pale mwen itilize kach nen. Alò, kijan mwen ka itilize kach nen ke m ap mete a? Kach nen an, li pa dwe lòske w ap pale avèk yon moun e pou ou kapab desann kach nen an la. Sa pa bon ditou. Pou w ap pale pou mete kach nen an li la. Se ke lè w fè sa, tout kras ki anba monton, tout kras ki anba kou, kach nen an pran l, li retounen pote l ankò nan to nen w. Sa pa fè sans. E tou, nou konn wè gen moun ki, m te ka di, pran kach nen lan pou l kapab, lòske l ap pale avèk yon moun, ban m yon ti tan, li retire l, li kite l konsa. Jan ke w ap gade l la la, li kite kach nen an konsa. N ap di ke tout kras yo vin anrejistre kote ou pral mete nan tou nan kò, nan tou nan vizaj ou ankò. Imajine w ap pale avèk yon moun, apre sa ou itilize l pou mete l. N ap di w non, paske tout lè, tout vye pousyè yo, yo gentan vin chita andedan kote ou pral mete kach nen lan. Ou pa gen dwa pran kach nen tou pou ap retire l nenpòt ki jan nan vizaj ou, ok. Ou kenbe kach nen an konsa paske men an tou, li gen mikwòb, li sal tou, ok. Lè w kenbe kach nen an konsa, kote ou pral mete a sal, li dwe rete pwòp, li dwe rete fème. E tou, pou nou tèmine, n ap di w ke ou menm ki nan mache, pafwa ki itilize mouchwa, mouchwa a tou li ka enfekte, li ka enfekte w avèk li. Ou konprann sa m di w lan? Fòk ou kapab asire ke ou gen plizyè mouchwa, oubyen ke fò l toujou lave. Mwen menm mwen itilize 3 kach nen, pou ki rezon? Paske lè m lakay mwen, mwen itilize youn, lè mwen nan lari, mwen itilize youn, lè m nan travay mwen tou, mwen itilize youn. Se yon fason pou m pwoteje tèt mwen. Kite m di w byen, sante pa w se sante pa m, sante pa m se sante pa w. Ou bezwen trè, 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 trè pridan avèk kach nen ke w ap itilize yo. Paske ou ka itilize kach nen an pou yon byen epi li fè w mal, paske ou itilize kach nen an mal. An pasan, n ap kouri di w tou, klowòks ke w ap itilize pou lave men w lan, n ap di w ke trè pridan, paske gen klowòks volim li wo anpil. Gen klowòks ou met nan yon ti dlo la, li gentan gaye anpil. Men gen klowòks tou, ou met nan dlo, ou met yon ti dlo ladan l, li pa tèlman fò. Sa vle di ke men w, lè w ap pede lave li avèk klowòks la, li kapab vin dekale men w. Ok? Ou ka toujou itilize savon. Sa ka rive ke ou pral nan yon makèt oubyen nan yon biznis, yo di ke fòk ou kapab itilize men w, fò lave men w, men n ap di w ke li enpòtan pou w kapab lave men w. Men, ou pa dwe ap pede lave men w tout tan, tout tan, tout tan, tout tan. Li ta pi bon, gen ti dlo ou kapab fè nan swa nan yon bidon kèlkonk, epi w lave men w. Ou pral antre nan biznis, ou lave men w, men gen klowòks ki fò ki kapab dekale men w. N ap di w trè pridan avèk sa, paske ou pa kab chèche gen pou gen yon bòn vi, apre sa pou detwi vi w ankò. N ap di ke li pa bon, pran prekosyon, paske prekosyon li pa ka bon. Nou p ap bay lanmen, nou p ap pran lanmen, se yon fason pou n pwoteje tèt nou. Yo di w ke ret lakay ou, pa sòti san ke ou pa gen bezwen. Se enpòtan, nou p ap di w plis, ke Bondye beni w. Mèsi. Se te Armstrong Production. Mèsi.